M salye popilasyon ayisyèn nan. M salye moun ki nan sal yo la e m salye tout zanmi, tout konpatriyòt ki sou panèl la la. Mwen se yon Ayisyen natif natal. E m ap swiv degradasyon peyi a, pa depi 6 an, men depi omwen 30 an ke m ap fonksyone, ke m ap travay nan peyi. M ap swiv degradasyon. Degradasyon anviwònmantal, degradasyon dè valè, yo pa bay valè okenn enpòtans, degradasyon edikasyon e ansèyman, m ap swiv yo. E aprè 2010, lè m te fin leve 298 413 kadav nan peyi a, lè sa a m t ap travay nan CNE, mwen menm, mwen di, il fo ke m mete kò m nan batay la pou m chanje sitiyasyon peyi. E lè sa a, m antre nan batay la, m poze kandidati m kòm prezidan. Pa lapèn ke nou tounen sou sa, nou konn kijan sa te pase. Men nou kontinye travay avèk popilasyon pwòch li pandan tout tan sa a. E nou retounen ankò an 2015 pou nou te kapab re-prezidan. Te ka prezidan. E la a, nou rann nou kont ke moun yo te bezwen mete panzou sou volonte pèp la. Yo te bezwen pran pouvwa pèp la. Yo aranje yo pou yo defye prensip daltènans lan ki se garanti, ki se garan demokrasi a. Yo te sòti pou yo te pran pouvwa a, pou yo te kenbe l. Yo ka trete nou de lavalas. Nou pa fache pou sa. Men n ap raple yo ke yo te nan pouvwa a tou. Yo te ladan l. Yo te ladan l. E yo genyen, yo gen pou yo ede yo sipòte bilan negatif sa a ke yo bay Ayiti. E nou menm nou di ke nou p ap aksepte sa. Nou p ap aksepte, nou pral goumen pou nou mete yon gason kanson, yon moun ki kwè nan peyi l, pou n al mete Jude Célestin prezidan ki sou nimewo 31. Mèsi. Mèsi.